Se a e zòn nan ki bwouye la, ou pa vrèman gen kontwòl anyen, anpil pousyè. Donk elikoptè an ki pase la, li leve anpil pousyè. Donk yo an pozisyon de gè, yo pwente sou pati pa ayisyen an. E elikoptè lan la n ap gade ki ap zam pwente anlè an. Yo pwente. Donk sitiyasyon an dejenere. N ap gade la. Besap yo pou kò yo nan moman an. Mesye yo pwente gwo zam fann fwa nan men yo. Ebyen yo kanpe pozisyon. Donk Besap pou kò yo nan moman an. N ap gade kòman y ap repliye. An pozisyon, y ap repliye. Zam yo toujou pwente la. Y ap repliye. Gade, nan moman se jounalis ki nan espas lan, ebyen, y ap repliye pou y ale sou teritwa pa yo. Ebyen, yo pwente. N ap gade, n ap gade, yo pwente, y ap konvèse antre yo, yo pwente. Y ap repliye, zam yo, n ap gade. Yo rive. Zam yo pwente, y ap repliye. Gade. Zam sa bay direksyon an sou sòlda, sou ajan BSAP la, jan ke w ap gade an. Yo anbaraje. Vwala, ap gade. Zanmi entènot ki dejenere, mesye yo kanpe, yo bay teritwa pa yo a do epi yo bay teritwa pa peyi Dayiti a fas, e zam yo pwente. Sòlda dominiken yo ki pran pozisyon sou zòn net lan, èske zòn sa se pou yo sèlman? Nou wè yo desann, gwo zam fann fwa nan men yo, yo pran pozisyon, zam pwente. Ebyen la, se konsa n ap gade jodi madi 7 novanm 2023 a, yo tout anba raje a, yo pran pozisyon, zanmi entènot e elikoptè lan ki la, li pa sispann ebyen patwouye anlè an, n ap pèmèt ou viv ebyen kòman sa ye. Nou gade la, yo nan yon lòt pozisyon la, ajan BSAP yo, nou pa gen polis nasyonal, pa gen lame sou sòl lan la, donk e nou lage pou kò nou la nan moman an, e sòlda dominiken yo ki yo menm yo sou zòn net lan. Yo ebyen pran pozisyon, n ap gade y ap vini avèk yon bwa la. Yo tounen ankò yon fwa pran pozisyon, zam yo pwente. N ap gade, n ap gade la, n ap gade 2 kalòj yo toujou la. Yo toujou la, zam yo pwente an direksyon e nou menm Ayisyen. Tout anba raje an se sòlda dominiken, yo menm yo pwente zam yo. N ap gade. Pwovokasyon. S on pwovokasyon n ap gade la. N ap fè w konnen ke yo toujou sou zòn net lan. Mesye yo okipe espas sa la, se sèlman pou yo nan moman an, piske menm e ajan BSAP yo pa travèse ale sou bò kote yo ye an. Nou konnen e pati sa a se 2, ebyen kò, dimwens 2 peyi yo ki kapab itilize l. Men n ap gade nan moman la, se yo menm sèlman ki kanpe, yo pran pozisyon e zam yo bay sou nou menm, sou teritwa pa peyi Dayiti an. Gade. Gade. E elikoptè an ki nan moman an la pase trè ba. N ap gade dwòn. E s on pwovokasyon kanmenm. N ap gade e Ayisyen yo ki la. Ebyen yo ap drese barikad. N ap gade ebyen elikoptè an la ki kontinye ebyen ap e siyone anlè an. N ap gade e nan moman ke 2 ebyen e pikòp yo ranpli de sòlda dominiken sot pase, ebyen elikoptè sila li pase trè ba, l ap gade kisa k ap fèt anba. Donk n ap gade pèp ayisyen an yo menm yo atè a la. Yo menm y ap pwoteste, nou wè yo